Jodi an nan videyo sa, m pral montre w tout sa w dwe fè lè w rive Meksik an tèm de papye e an tèm dasistans sosyal, kisa w dwe fè pou jwenn yo nan peyi Meksik, non sèlman pou yo pa depòte w e ti sejou w ap fè a pou w kapab fè l an byen. Premye bagay ou gen pou fè lè w rive, lè w foule teritwa meksiken an, bat pou ajan imigrasyon yo avèk militè yo pa kenbe w. Paske si ajan imigrasyon yo kenbe w, yo kapab al mete w nan prizon, e lè yo mete w nan prizon, ou kapab fè soti 7, 15 jiska 22 jou menm. E pafwa konn gen depòtasyon lòske Ayisyen yo goumen, lòske lòt etranje yo goumen, kidonk pami diri, ti wòch goute grès. Lòske ou fin foule teritwa meksiken an, gen yon bagay ki rele Comal, ki se yon enstitisyon ki detache l de gouvèneman meksiken an, ki la pou l regle zafè papye pou imigran, swa ki vin fè azil oubyen ki vini pou yon rezon imanitè. Se ale nan Comal, paske Comal la li menm l ap ba w yon papye, l ap ba w randevou sou 15 a 22 jou pou vin dèyè yon papye k rele pwotokòl. Pwotokòl sa a, se li menm ki pral pèmèt ke ou sikile nan peyi Meksik. San li menm ou pa kapab fè anyen nan peryòd ke w ap tann papye a nan vil Tapachula, vil fwontalyè Gwatemala avèk Meksik. Lòske ou fin ale nan Comal, ou rive nan Comal, yo ba w randevou oubyen si y ap ba w pwotokòl la rapid, yo ba w randevou a. Lòt bagay ke w gen pou fè, se dirèkteman gen yon enstitisyon ki rele ACNUL. ACNUL lan, se yon lòt enstitisyon ki detache toujou de gouvèneman meksiken an, ki la pou l ofri asistans sosyal avèk imigran yo. Nòmalman, yo toujou bay yon ti kat, ti kat la konn gen yon ti tchotcho sou li, swa 4000 jiska 5000 pèso. Ti kat sa a, w ap benefisye l pandan peryòd ke w ap fè nan vil Tapachula w ap tann papye a. Nòmalman, rezidans definitiv la, rezidans pèmanan, li dire apeprè 4 a 6 mwa, depandamman de afliyans moun, afliyans migratwa ki genyen nan moman an. E ankò, lòske ou fin pran pwotokòl la, yo ba w randevou, w al dèyè pwotokòl la, nòmalman ou gen pou w ale dirèkteman nan imigrasyon, lè w rive nan imigrasyon, w ap pran yon lè pou w kapab al pran ti kanè 1 an. Gen anpil moun ki pral travèse fwontyè Meksik avèk Etazini, nòmalman li enpòtan, li enpòtan pou pran ti kat 1 an. Se nan imigrasyon ou pral pran lè a, ou pran l e konsa w ap kapab sikile nan peyi Meksik lib e libè. Men pou rezidans pèmanan li menm, nòmalman ou genyen pou ale nan yon lòt komal ankò, ayisyen yo rele l ti komal, komal sa a, li regle zafè rezidans pèmanan nan peyi Meksik. Kidonk, se ansanm de bagay ke w ap gen pou fè lòske ou rive Meksik ki ekstrèmeman enpòtan, paske si imigrasyon meksikèn jwenn ou nan lari, ou san pwotokòl la, ou san papye, e sitou nan nwit, y ap pran w, y ap mete w nan prizon, e pafwa prizon sa a, li sijè a depòtasyon. Paske, imigran yo konn goumen, la fwa dènyè, gen yon depòtasyon ki fèt pou blag. Kidonk, se ekstrèmeman enpòtan nou menm ki gen pou pran wout la e ki deja nan wout la oubyen tou ki Meksik, eseye fè, eseye aplike tout konsèy sa yo ke mwen pwodige nou an. Konsa n ap pase ti sejou ke n ap pase nan vil Tapachula, pa gen anpil travay. Si ke w ale nan ACNUL lan, ou pa benefisye de asistans sosyal sa a, lòt bagay ou kapab fè tou, ou kapab swa nan yon ti komès, nan yon ti bagay kanmenm pou w kapab sibsiste pandan peryòd ke w ap fè nan Tapachula. Paske gen anpil Ayisyen ki di m asistans sosyal sa a, anpil ladan yo pa resevwa l veritableman. Kidonk, m te trè kontan ansanm avèk nou pou m te prezante nou videyo sa a. Gen anpil lòt videyo konsa k ap vini tou pou m kapab eseye fòme nou, enfòme nou osijè de tramite Meksik yo e osijè de nouvèl evolisyon ki ap genyen nan zafè migrasyon nan peyi Meksik.